Bonjou, bonswa fanmi m yo, kòman nou ye? Nou byen kontan pou n tounen back sou chanèl la jodi a avèk yon lòt videyo kote nou pral pale pou ki rezon k fè anpil nan nou, anpil nan nou pa konn kijan pou nou rete fokis, kijan pou nou konsantre. Ou konprann mwen? Kijan kòsi m ta di w menn pou nou fè sa nou sipoze fè pou tèt nou menm. Anpil nan nou distrè. Anpil nan nou pa gen fòs, pa gen kouray, pa gen motivasyon anndan nou pou nou kontinye fè sa nou dwe fè pou tèt nou. Wè videyo jodi a la, m ap di w menm rezon k fè wè ou pa vle ret sou videyo sa pou tande sa m gen pou m di yo, se menm rezon sa tou ki koz ke ou pa ka rete fokis. Ou konprann? Nou gen pwoblèm sa lakay nou. Zanmi m, se pa sèl ou menm, se pa sèl mwen menm, se nou tout. Ou konprann? Menm sa w wè k ap kontwole m, k ap kontwole w pou w pa janm anyen an, se menm li menm ki kontwole limanite pou l pa janm anyen. Men m ap di w, gon fason pou nou remonte tèt nou, gon fason pou nou kenbe moun nou ye a, gon fason pou nou fokis sou sa n ap fè pou tèt nou menm. Jodi a la, premye bagay m vle pou poze tèt ou kesyon menm se, Why m ap fè sa m ap fè a? Why mwen dwe fè sa m ap fè a? Pou ki rezon k fè sa m ap fè a m sipoze rete fokis sou li? Men, jodi a la m ap di w menn, Kesyon sa yo. Whatever sa w ap regle nan lavi w la, si se yon travay w ap chache, kontinye chache travay la. Ou konprann mwen? Si se yon biznis ou bezwen ouvè, men kontinye fokis pou ouvri biznis ou, pa janm dekouraje. Ou konprann mwen? Si se Etazini ou bezwen vini, si se Brezil ou bezwen ale, whatever sa w bezwen ret nan lavi w la, pwosès w ap regle pou mennen w kote w vle ale a, rete ladan l, pa janm dekouraje menm kou w wè chemen an parèt nwa. Paske pa gen anyen ki fasil nan lavi a. Ou konprann? Paske jan w wè moun nou bay ide nou rele dyab la set up lavi a pou mete nou nan pozisyon nou ye a la ap soufri, nou pa ka jwenn sa n bezwen yo, li set up li egzakteman men yon fason pou n pa ka jwenn sa n bezwen. Men jan m ap di w lan men, yon sèl fason pou jwenn sa w bezwen men fòk ou fokis sou yon bagay. Paske fòk ou degaje w pou w akonplis yon bagay. Paske si w pa fè l konsa, ou p ap janm kapab avanse ansanm avèk moun ou ye a. Ou konprann kisa k ap vin rive w? Si w pa janm akonplis anyen nan lavi w, w ap viv tout vi w, ou p ap janm ka akonplis anyen. Ou konprann mwen?